difisil, nan yon kontèks difisil. Anpil nan nou pa wè tèt nou isit ankò. Gen anpil nan nou la ki pral lekòl, nou pa menm konn pou ki rezon. Gen anpil nan nou la ki oblije kite lekòl, sa nou ta renmen aprann, pou n al travay. Mwen vle di nou ke kèlkeswa jan sa ye, se objektif ou sèl ki konte. Se sa w gen nan tèt ou a sèlman, sa w fikse kòm objektif la. Se li sèlman k konte. Pa koute anpil moun k ap devye plan w. Ou gen de zanmi, se zanmi bandi yo ye. Se nòmal a laj ou, ou jèn, se nòmal pou fè chawa. Se nòmal pou amize w, se nòmal pou sòti, se nòmal pou fè nenpòt ki erè. Li imen. Ou gen laj pou sa paske w jèn. Men sepandan, se pa plezi k genyen sèlman. Pa okipe okenn moun k ap mennen w nan krèy, nèg la zanmi w nan krèy, li zanmi w nan pwogram, men lè l ap fè kòb li pa zanmi w. Lè li menm l ap regle afè serye, li gen rezidans li tonbe, la w ap rete, li menm li prale. Nou dakò? So se sa w ye a sèlman ki konte. Ok, ann ale. Ale gad gade la. Menm si moun ka ban mwen atansyon. Ale gad gade kana. Menm si moun ka non ni non ni non. Anvan m kite stage la, m ta renmen si ke mesaj sa pase. Si l pase, m ap mande nou sa jodi a, nou menm ki jèn. Nou pa bezwen konn moun ki bò kote w la. Si sa m di a mache ak lojik pa w la, leve de men w anlè silvouplè. M ap mande w, ou pa bezwen konn moun ki bò kote w la, just kenbe men l. Just kenbe men l, please. Ann fè mesaj sa pase pou Ayiti pou 2022 sa, la jeunesse de mon pays. Fedler, limen limyè a pou mwen silvouplè pou Ayiti wè, pou Tele Caraïbes wè, pou peyi a wè. Ann ale guys, balanse. Ale mwen prale Ghana. Menm si moun pa ban mwen atansyon. Ale mwen prale Ghana. Menm si moun pa non ni non ni non. Ale mwen prale Ghana. Menm si moun pa non mwen pasyan. Kite men yo anlè, kite men yo anlè n ap balanse. Kite men yo anlè n ap balanse. Kite men yo anlè m ap balanse. Tande guys, m vle di nou m renmen nou anpil. M vle di nou ke m te ka pran madanm mwen a pitit mwen, m te ka pran tout moun lakay mwen nèt mwen pati. Men m ret la paske 1, m renmen peyi m. 2, paske se la k fè m, san Ayiti m pa kab anyen. So si Ayiti ban m tout bagay, li mèt repran tout, pa gen pwoblèm. Men m p ap kite peyi sa mwen menm. Paske mwen jire ke se la ki fè m. E nou tout la, menm si nou gen lide pou nou pati, n ap pwomèt tèt nou yon grenn bagay. N ap pati pou on rezon, men n ap tounen isit kanmenm pou n vin chanje peyi sa a. Silvouplè, de men anlè, ann ale, balanse men yo, balanse men yo, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ale mwen prale Kanaran, menm si wout la long, mwen pasyan. Ale mwen prale Kanaran, menm si wout la long, li long, li long. Mèsi anpil, m renmen nou anpil, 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 guys, m renmen nou anpil. Much love, se te avèk gwoup Kreyòl la. Silvouplè, bòn ane, bòn ane, bòn ane dans la paix, dans la santé. Silvouplè, dans la sagesse. On gwo bravo pou tèt nou, silvouplè. Mèsi anpil pou bèl mesaj sa. Thank you guys, m renmen nou anpil. Much love.